Depi sou yon rega kè m te gentan prizonye, san m potko fè chwa. Sa m tande la? Madanm mwen ka fè m bagay sa? M pa kwè. M ta pede ni li menm ni nèg sa. M konnen mwen m pa janm pa sou menm. Ayy! Oh! Oh cheri kòman ou ye chouchou? Anfòm wi. Se jodi a nèg wi. Jodi a wi, trankilman mwen ap ale chache l. Li te fèk sot di m sa la, mwen ta pral pare sa pou m te di l avè mwen pou m te ka chèche w. Ann antre pou n al pale non cheri m non. Ann antre cheri m nan, ann antre pou n al pale. Talè manman non. Ou konnen ki pa wè la. Kòman ou ye menm? Kòman vakans lan te ye pou ou? Pa mal non, ou konnen. Ou pa fè bouch matant ou pale lòt bò a? Non. Ou di m non! M pa fè sa non. Mezanmi, mari m gen bèl timoun toujou wi. Li pral fè jalou, jan nèg sa jalou. Li pral fè jalou. Kounye a w pa gen ti mennaj? M pa genyen non. Pa ban m manti non. M pa genyen vre non, pa kwè m. M tande gon sè ki vini wi, kote l? Mwen pa wè l. Li sòti avèk mennaj li. Li gentan gen mennaj? Oh! Limena wi pou sè m nan, yo pa di w kiyès ki sè m nan, limena li ye wi. Menm lè sa li fèk vini li gentan genyen. Oh oh! Lè l t ap ret la, l t ap ret sou kont mwen, l t ap ret sou kont papa w. E ou gentan konn kiyès ki papa w la? Menm lè sa, li te gon mennaj ki pou li tou, li oblije. Anben ok, se swa kòm ou te di w se nan wout m te ye m t ap sòti, kòm ou vini, kay pou ou alèz kò w cheri. Kounye a la se mwen ki pral la? Oh oblije wi chouchou, w rete rete w la poze w kay pou ou ouvè kò w. Ok. Mwen m ap vini. Depi sou yon rega kè m te gentan prizonye, san m potko fè chwa kè m te gentan pasyone. Plis m ap amoureux, se plis w ap elwanye, plis mwen vle pale. Menm si yo di w mwen se yon vakabon, fè chwa de mwen ou pa kwè se li k ap bon. M pa pa dòmi pou m pa reve, anndan kè m ou gentan plase. Si w pa twò lwen m kwè w ap tande. Sa fè lakay mwen la menm? Sa gen la? Pa banm la menm, sa banm la menm. Sa m sa fè? M tande m ap vin lakay m tande bri, m sa fè bri lakay. Ki bò, ok, sa m ta fè la menm? Travay ou pa fè la. Ou pa vin ranje kò nou konsa? Oh, oh, se byen l ap prale. Kou nou ap vin ranje kò nou konsa? Kòman, kòman, pa kòman w ye, kòman w wè m, kòman w wè m, m ap di konsa, oh, oh, sa nou pwoblèm. Ou rale zam w ap tire m? Si m rale zam m ap tire m. Sa w ap fè lakay mwen la? Antre zam ou an. Antre zam m sa pale. Kounya m pa di kote w te ye. Ki bò m te ye? Kounya m pa di kote w te ye. Kote m te ye? Wi. Antre zam ou an. Kounya m pa di kote w te ye. Sa pale antre zam, antre zam nan kisa? Wi, kounya m pa pale. Men sa k te rete a. Antre zam nan kisa? Antre l. Antre zam nan kisa? Antre l. Antre zam nan kisa? M poko janm ka sezi konsa. Kisa l ye la menm? Sa m ta, sa m ta fè la m bezwen konnen. Eh eh. Wa tande, yo, e pa antre zam nan, e pa antre zam nan, e pa kou l di l ap pale antre zam nan. Antre zam. Eh, e pa antre. M fin jwenn nèg achte lakay mwen, nèg achte konn gen gaz. Wi, kou wè l fin di w sa, antre zam. Sa zam nan. Sa a kache a m ap konnen l kanmenm. Pou lè nèg fin di w si w pa antre l l ap pale pou antre. Pa gen k ap pale non. Eh, eh, sa k ap kache a m ap konnen l. Zewo pa okipe l. Pòt kay sa, zewo pa okipe l. Pa okipe l, pa okipe l. Pa okipe l. Pòt kay sa la, nenpòt lè w vle vini. Pa okipe l. A pale l ap pale, pale l ap pale. Madanm monchè. Si w te gen madanm e pa mwen ki t ap fè sa non. Pa gen, sa w te vin fè lakay mwen. Sa te li te vin lakay mwen, se pa zanmi m li ye, pa ka vin lakay mwen. Mete deyò kay mwen. Zewo, zewo, pòt la la pou w antre lè w vle. Pòt la la pou w antre. E li vin fè pye m, pye m te frape nan wout la. Wi, kwè m ta prale, m al achte bagay. Tande, ou mèt kòm foli yo pase. Pouki w pa vle kwè? Epi w di m pa rete. Boss, nigga, mwen fè grandi m, kounya tout foli m yo pase. Viv ak ou sèlman, m pwomèt ou jistan m trepase. Sa pa vle di m pral yon gason pafè, m ap goumen pou m wè sa m ka fè pou n ka ret soude, kòmsi ak lanmou n te lase. Kè pou m te mandle labib, si l tou fèt ak pousyè tèt ou. Bèl fanm devan Dye, men w pa janm nan pouse tèt ou. M vle lanmou kòm sèl grenn chay ki toujou la sou twokèt nou pou l reprezante yon vèdo k ap toujou la pou okèt nou. Si m te ta fè tè w ta fròk pou m koule, zo devan bikoul pou m soule. Si m te yon bozo w ta bòz pou m woule, tabak ak lemè pou m boule. Kounya m bezwen w prè m pou konble tout vid ki fè m sanble. Ak ou di Rude Boy depi m gade w menm cheve m tranble. Si w panse lè m fin ba w bagay la be m ap tou ba w vag. Jis avan ou reponn mwen wi bebe m ap tou ba w bak. M pa konprann sa Zeo t ap di a non. Kisa Zeo t ap di cheri? Zeo pa t ap di anyen non. Non, nan nèg di w konsa, l ap pale, si w pa rantre zam nan, kou rantre l. Non, m rantre zam nan dèske m konn nèg a, m te konn gade, m pale a nèg a deja. Wi, konn abitid pale avè l, ou pa t ap rantre l konsa, w te gentan twò move pou m pa t konn kè paske bri m te tande a, m pa t konn m rantre zam mwen. M konprann, m konprann. Wè m pa tande sa m di w, sa w ap kache a, m ap konnen l, e sa m di w. E pa m te frape pye m nan lari a, se pa li, e nan lari a m t ap rete. Kote w t ap ale? M ta pral achte, e sa m di w, m ta pral achte. 7, ou vin sot travay a, ou gen travay ou a 6 è l dwe lage. Kilè w ap antre la? 9 è? 9 è, kisa w te fè? Travay la tèmine, pa menm lè tèmine m ap tonte lakay mwen non. Enhen, kisa w fè? Kisa m fè chas mwen baby? M te jis pase nan barbershop m fè chas mwen. Wi, fò w ta jwenn yon pawòl pou ban mwen kanmenm. Ah baby, ki pawòl sa w ap pale la? Wi, depi lè m te kontre w, m di w konsa, m bezwen yon nèg ki pou ban m afeksyon, ki pou jere m byen. De kisa w ap pale la? Ou wè de kisa m ap pale? Wè si tout fwa se konsa w ap viv ansanm avè m, pa jwenn anyen nan kay la non, se sèlman kouche, dòmi, anyen sèlman. Anyen, anyen, anyen. A vle di m s on rido, m s on dra. M poukisa w ap fè tout pale sa yo non? M pa gen pwoblèm non, wè si se konsa w rete, yon mwa. Oh! Sa k pase la? Ebyen, Zeo vin bay manti sou mwen la menm. Ou kwè Zeo ka fè m kaka sa? M pa kwè. Ou mal kot misye monchè. Good life, nigga. Kay Dese chéri. Team solid. Alò de Gros Clausel. Yo, pran madanm ou danse. Good life. Ok. Petit ok. M pa pa dòmi pou m pa reve. Anndan kè m ou gentan plase. Si w pa twò lwen m kwè w ap tande. Ou mèt konn foli yo pase. Men pouki w pa vle kwè? Epi w di m pa rete. Ah lavi! Mwen pa gen sèl pitit fi, e m te lakay m chache. M sot nan vwayaj, gen lajan ki se nan pas pase. Ah. Kòmsi lavi. Ap tann li lavi m ap kase nan mòn. Sa ki rèd la m vin la epi tifi a gentan pati. First time pa sa gen laji jere al nan mòn. Ap koze. M pral nan market lan la. M pral eseye rele fanm nan. Paske depi yè mwen pa janm rele. Depi lè nou fin pale a mwen pa janm rele. M pral eseye rele fanm nan. Alo? Alo, alo, e, kòman w ye? Bonjou cheri, mwen byen, e ou menm? Mwen la, mwen la. M wè depi yè, m pa janm tande w. Ah, cheri, ou konnen, m te antre un peu tard, m vrèman fatige. Kòman w ye menm bby? Mwen la, men telefòn nan ap sone lontan la, sa k pase? Ou pa t ap reponn mwen? Non, m pa reponn, m pa t ap reponn. Poukisa w di sa bby? Ou konnen, m on ti pe, m enpe fatige, ou konnen. Humm. Paske pou jan m te wè w t ap pale ansanm avèk mwen yè la, m pa t panse kòmsi ou t ap pran tout tan sa a pou w pa pale ansanm avèk mwen. Cheri, se kòmsi w te nan lespri m. Se leve m ta pral reveye la, premye sa m t ap fè, se ou m t ap rele. Ou konprann? Donk, m espere ke w ap padone m. Sa p ap pwodui yon lòt fwa, dakò kè? Ok, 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 pa gen pwoblèm. Rezon ki fè m rele w la, se nan market. Nan market la m ta pral la nan Akwenta. M pa konnen èske w te kapab akonpanye m pou nou te ka, pou m te ka al achte kèk bagay mwen manke nan frijidè lan tou sa. M pa konnen. Oh, nan Akwenta? Wi, nan Akwenta m ta prale. M pa konnen. Ret la, ret la cheri. Ban m kèlke segond, m ap rele w bak pou m di w èske m ka al avè w paske w konnen m pa t gen sa nan ajenda m la. Men m pral wè sa m gen la kòm pwogram epi m ap rele w rapid bebe. Bon, humm. Etan done ke ou konnen yè nou pa t fin pale tout sa n ta dwe pale, m panse nou t ap gen kont tan nou pandan nou nan Akwenta a, nou t ap pale de tout et de rien. Dakò chérie, je vais faire de mon mieux. Je t'appelle, ok? Ok, ok, ok. Dakò, à tout à l'heure chérie, quelques secondes. Ja, ciao. Dakò, ok. Ciao. Mèsi, oh. Jan nèg sa ap di lanmou mwen sa, hein? Kounya pou m mande l pou l soti avè m pou n al nan Akwenta. Ok, sa k pase? Genlè se paske m gen dwa pral fè l al achte pou mwen tou sa. Genlè se sa k fè l, m pa ka konprann. Men nèg chili sa yo, ou pa ka fè yo konfyans non. Yo sitèlman blofè. Sou nèg sa pran pòz li renmen m sa epitou kounya l ap di m konsa talè l ap gade. Sa k pase la menm? De tout fason m ap tann ou pou mwen. Waw, gad jan manje nan bèl. Tati pral renmen manje sa. El toujou Tati! Tann dat li di l ap rele m nan, l pa janm rele m. M ap swiv pou m wè. M ap swiv li pou m wè. Tati, Chérie. Manje a pare wi. Ou al manje? Ok bebe. Ann ale. Oh chérie humm manje an vrèman bèl ou merite yon gwo bizou humm manje an vrèman bèl wi oh. E li gou tou wi matant pou ka manje. Ou genlè pran kot Tati paske ou konn Tati konn gou. Ma fille! Oh, kot ti pitit mwen pa m rele l li pa reponn mwen l ap dòmi? Sa k pase menm? Oh! Gade bèl pitit fi m nan mesye! Ma fille chérie! Kòman sa va?